pou gentan vin moute nan tèt mwen la. Demwazèl sa a rele Alisha. Pwòp tonton l arive ba l yon maladi paske l ta pral nan egzamen filo. Tonton an te toujou di, si gen yon moun ki pou filozòf nan fanmi l, se pitit li pou l ye. Ebyen, se pou rezon sa li te bay Alisha yon maladi. Pandan kò Alisha t ap soufri nan men manman l, ebyen, nanm Alisha te nan men tonton an ap pase mizè. Manman an pa t janm sispann kriye. Tout sa manman an te wè, li te wè pa t gen espwa ankò. Ebyen zanmi m, ann swiv kòman lavi Alisha ap pase. Ann swiv bèl istwa sa. Lavi nan men Bondye. Ban m pale avè w! Ban m pale avè w ti kaka! Chak lè m ap pase avèk zonbi m chak swa la, yo di m se ou menm ki k ap fè blokaj. E m p ap pran bagay sa nan men w. Kisa w ap pran nan men m nan? Wali, apa de dibwa nan bouk, nan bouk se sou la ki ka bloke m nan bagay mwen la, pyès moun pa ka bloke m ankò. M ap di w sa, si w pa t konn sa, m ap di w se sèlman nan Jezi ki gen lavi. Sa w ap sèvi yo la, yo pa ka ba w lavi. W ap sèvi yon bann vye grimas ki pa menm ka itil ou anyen. Pito w chwazi Jezi pito, konsa w a gen lavi etènèl. Fèmen dan w, retire bagay sa nan dan w. Retire sa nan dan w. W ap vin pale m de Jezi, sa k Jezi a? Amita bay Jezi pou mwen mwen menm. Jezi a se sila k ka sove. Amita bay Jezi pou mwen. E Amita pa ka manje m, e li k pou manje m. Lavi nan men Bondye. Lafwa, lafwa. Lavi nan men Bondye. Aje mundo. Di m tout sa w wè. Pale bon san. Pale bon san. Pale bon san. Oh, sa se pa papa Alisha? M gen yon plan. M pral pale avè l jodi a la. Kòm lè m ap pale avèk Berlens, l ap pede di m konsa ke, oh, Alisha, Alisha, yon Alisha k pa janm ka fini nan zòrèy mwen. Jodi a m pral pale avèk papa Alisha. M pral di l konsa ke Berlens pa renmen Alisha vrèman pou m kraze sa, epi pou m ka gen nèg sa nan de pla men m. Wè m pral fè sa m pral fè a la dirèkteman la pou m ka gen Berlens nan pla men m. M ap konn sa k pase ki fè m pa ka. Bonswa. Fetsou, m panse bagay k ap mennen an pran wi. Dat m pa wè w. Wi tonton. Sa k rive menm? Bon, m konnen fò nou pase wè moun yo tou dèfwa. Ah, e lè sa m wè. An m gen pitit mwen malad nan bouk la, nou pa janm al wè l? M pa t la tonton, m t al wè moun yo. Bon, m gon bagay pou m di w wi, pou m eksplike w. Pale avè m, pale avè m tonton. Ban m di w. Konpè ki avèk Alisha. Ok, ok. Konsa l pa respekte jèn fi moun nan zòn nan la. Kisa l, kisa l, kisa l fè w menm? Li plen fanm epi l toujou ap di Alisha l renmen Alisha epi tou l ap koze avè m ankò wi. Mwen menm? M te deja, m te deja di ti mari. Mwen menm, jan de moun sa pa p antre nan fanmi m. An, li koze avè w? Wi, l ap di m li renmen m wi. E madanm mwen, e madanm mwen ki nan sesirans avè l wi. Mwen, mwen m pa nan kaka avè l non. Li pa bay respè ditou. Ah, si li konnen, e nan bouk la, e nan bouk la ou leve avèk Alisha, l ap koze avè w? Wi. Gen koze atè. A mwen m te di l konsa. Mwen m pa vle wè l. Depi lè ou te di Alisha malad, Alisha gen nenpòt 3 ou 2 semèn malad la. Li pa janm al wè l non. Li pa janm al wè Alisha. Li pa janm met pye l? Oh, li konn sa l ap fè a byen. Li konn sa l ap fè a byen. Fò w fè yon jan wi. Ou pa t konn bay sa, tonton? Mwen m tounen kraze m pa konn ba. Tout ti kòmè nan bouk la nèt, misye sou yo. Jan m wè l vin avèk yon bon figi, li di wi, wi, wi l s on bon timoun. Men m pa t vle wè l. M pa t vle wè l. Se madanm mwen ki sitirèz, ki k ap pede mennen misye lòt bò a. Depi m kwaze l mwen menm se kouri m kouri dèyè l. Enben kontinye kouri dèyè l. Kòm ou di l pa met pye, m pa ka di w anyen. Men kontinye kouri dèyè l. Misye pa ka ap koze ansanm avè m, e l plen lòt fi epi li ret l ap bay Alisha manti konsa. Ok. Mwen menm mwen wè l pa gen fanmi. Li pa gen fanmi nan bouk la. Paske si l te gen fanmi, li pa t ap vini. Li konn kiyès ki mwen menm non. Li konn kiyès ki plen grennen an. E li konn kiyès ki tonton Alisha. Pou e nan moun Alisha la vin kole, pou la vin bay tifi a matlòt. M pa menm konnen si se pa fanm li yo ki voye maladi sa sou Alisha. Li pa bon vre, fò chèche konnen vre. Fò chèche konnen. Enben Mitsou, mèsi pitit. Dakò tonton. Mèsi. Mwen menm m pral kot madanm mwen, pou madanm mwen, pou mwen pou m di madanm mwen, èske wè l pa wè nan je l, pou se moun sa l renmen pou Alisha. Enben ok tonton. Enben pa gen pwoblèm Mitsou. Dakò, n ap. Salye manman w mwen. Pa gen pwoblèm non tonton. Dakò. Pale de mwen sa. Pale de mwen sa. An menm te di w konsa, te menm voye nonm lan al wè kò a, w ap kriye. Paske mwen menm, lè m met Abita ba nan yon misyon, lè m met Abita ba fè yon bagay mwen menm, lè m met Abita ba al fè yon misyon pou mwen, anben, li pa fè misyon ti piti non. Kounye a ou kite m Abita, ou kite m met Abita ba nan bagay la. Li Alisha jwenn m di w la Alisha. Tonnè kraze m ansanm. W ap ret la jiskaske m seremoni an rive m pike w. M pike w. Fè derespektan w pral nan egzamen filo. Anben Alisha, fè m ale. Fè m ale Alisha. Anben pou derespektan w sa fè la. Men. Jan w te ye a. Ok! Ou wè kounya la, m ap tann repons. M ap swiv toujou. Paske m wè plan A sa la, l ap mache kanmenm. Mitsou nan yon bagay pou l pa ta mache. Ou wè m voye ton plen grennen nan bouda li la. Kounya la relasyon sa li deja kraze. Kounya m ap gen Bèlens nan de pla men m. Fò m gen nèg sa. M ap konnen èske m manke moso. Ki fè l pa vle renmen ansanm avè m nan. Tout jounen se yon Alisha nan tèt mwen. M ap retire ba Alisha sa. Bon m ale tande. Kèt, se yon bagay m pa ka konprann. Paske m pa ka konprann pa m di m konsa piga n al wè Alisha. Malgre m di m pa prale, m pa santi m alèz vre non. Pou Alisha fè tout tan sa malad, pou nou nan pa al wè l. Malgre Sendy di l pral wè l men mwen menm e pa wè m pa anvi al wè, e pa wè m pa anvi al wè l non men m pa vle pa m ban m kou paske pa m se yon moun ki tèlman tchak. Beyou. Ey. Alisha. Ey, Beyou, ou pa konnen Mitouka? Mitouka pa yon bon timoun menm ditou non. Sa k fè sa? Ban m chita. Ou pa konnen, ou pa konnen Mitouka tou kareman li vin pale ansanm avè m, o pou m al pale ansanm avè Berlens pou li, e l konnen Alisha se kouzin mwen l ye. Si e te ou menm ou t ap asepte bagay sa? Yon pwoblèm? Kòman se yon pwoblèm nan? Alisha e kouzin ou l ye wi. What the fuck? Ou wè Berlens sa yon bon, ou wè Berlens m pa renmen l menm. Sa k pase? Sa vle di sa di l? Di l non. Kòman m pa di l non? Kòman sa di l non? Kòman poukisa m di l non? Eh, ban m di w Beyou. Alisha se kouzin nou l ye. M m pa kwè si Mitchouka. Epi tou, Mitchouka vye manman rat, manman piten sa kounya la ou pral di m konsa o wi pou m al pale ansanm avè Berlens pou li, pou Alisha. Sa vle di, ou menm ou aksepte pou Berlens renmen avèk Alisha. Mwen menm se Berlens m pa renmen pou kouzin mwen. Kòman m pa aksepte a? Kòman m pa aksepte a? Moun yo ansanm lontan w ap vin di ou pa aksepte. Kòman ou pa aksepte l la? Mwen se li menm m aksepte wi mwen. Kontinye, kontinye. Kounya ou vle pou ti penbèch sa vin la? Epi e tandiske ou konnen Alisha e kouzin ou l ye? Non m pap dakò avè sa w ap fè a non. Pwòp kouzin ou pou soti pou trayi l? Non. M pap ka kanpe nan kan la menm. Kontinye, kontinye. Kisa Mitchouka di w? Ou poko janm di m kisa Mitchouka di w. Mitchouka di m konsa wi pou m al pale ansanm avè Berlens pou li, pou l antre, pou l ka renmen ansanm avè Berlens. Èske ou menm ou t ap asepte avè bagay sa? Of course, m asepte. Gad figi manzè, e menm bagay avè l ou ye wi. Ou tande sa m di w la? Se pa de kesyon de menm bagay m ye ansanm avè l. M pa renmen Berlens pou kouzin mwen an, ok? Ou pa renmen Berlens pou kouzin ou an? Wi. Epi swè sa cheri, sa w pa vle al li w ap wè. Sa w ap fè? Kisa m ap fè? Kisa w ap fè pou sa m pa vle al li fè a? Kisa w ap fè? Wè mwen menm avèk Mitchouka 100%. Konpè, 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 konpè! Tèt chaje. Sa ki pase? Ba yo anpil nan men nou, konpè. Konpè, si m di w sa ki pase m, anojou, anojou la m poko janm gen bon sans mwen pou sa k pase a la. Di kou pale avè m souple. Konpè, kareman, kareman m ap pase avèk, avèk, avèk zonbi m. Hein? M ap pase avèk, avèk zonbi m pou m fè regleman mwen. Devine, ki, ki, kiyès konpè ki, ki kanpe, ki kanpe m sou wout mwen ki fè m pa ka pase a zonbi m? Kiyès ou panse nan bouk sa la, m ap pase w a zonbi m ki ka enpeche m pase a zonbi m? Mwen menm pa wè gen moun nan bouk la ki ka enpeche bagay sa non. Ziko genlè zonbi an ou pa vle fè zonbi an mache, zonbi an ou pa fout zonbi an fè kach nan mouda l pou l mache, e ou pat bay ou pat simen ti poud devan la pou zonbi an mache, zonbi an pa vle mache. Apre m tande moun pa enpeche moun pase a zonbi, e pa zonbi mwen menm. E pa zonbi mwen menm nan bouk la mwen menm. Konpè, konpè, ban m di w, m pa timoun piti, granmoun ki nonm. Granmoun ki nonm, dayè m gen ponyèt, m gen ponyèt pou m regle sa m ap regle a. Si m di w, zonbi m kanpe, w gen dwa se ti malfektè sa, ti malfektè a bib la, k ap regle zafè l. Ziko! Ziko! Mwen m di w sa ankò Ziko. Mwen Tibwa, tout tan m nan bouk sa, pa gen moun ki ka enpeche m fè bagay mwen tande Ziko. Se sa m ap di w Ziko. Ou wè lè w pase avèk zonbi w, gen regleman pou w fè pou w pase avèk zonbi w tande. Mwen m ap di w sa, gen kou yo toujou di konsa, lè yon pwofesè ap montre w bagay, e pa tout kou yo l ba ou nèt. Mwen m avèk Mitchouka 100%. Hehe tèt chaje. Oh Tonton. Pa m pa la non. Tibwa pa janm pa mache. Sak pase tonton? Sa gen avè papa m? Bon, pran mwen, m te byen beze, m te byen beze nou la wi. Ban m di nou. Tankou kòman nou fè engra konsa? Bann, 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 bann fanmi Tibwa sa yo. Poukisa tonton? Nou engra anpil wi. Sa vle di si se, si se, si se, si se nou menm ki te malad la, èske Alicia pa t ap janm vin wè nou? Woy tonton, se pa konsa pou pale tonton. Ou pa kab di konsa nou engra, ou pa konn kisa nou te gen tonton. Tonton m fè tout mwayen posib pou m al wè Alicia wi. Manti! Tonton, mwen menm, m t ap gentan al wè Alicia. Sa k fè sa? Pa m pa vle nou mache tonton. Pa m pa vle nou mache. Madou, kòman di pa vle mache? Kòman, pitit mwen malad, kòman di pa vle ale a? Mwen m di w tonton, nou ka di a m al wè Alicia la, li ka panse e pa vre, li ka bat nou paske li di nou piga nou mache. Mwen menm se poutèt sa m pa al wè Alicia. Ok, la, la m konprann, m konprann. E nou menm ki pou fè respè nou. Men, nou pa ka di m, Alicia gen yon mwa malad, li kouche menm pale li pa ka pale, nou pa janm mete pye, nou pa janm mande, nou pa janm mande kòman, kòman Alicia ye. Men nou engra nou menm. Ban m di w tonton, ou mal vin sou nou. Se vre tonton, Alicia se kouzin nou l ye, men m kwè m ap fè tout mwayen posib, menm si papa m pa vle, dayè Alicia se kouzin mwen l ye, fò m fè tout mwayen posib pou m al kote Alicia. Ou pa bezwen pale tonton, nou pral wè l tonton. Nou pral wè l, ou pral wè l, nou pral wè l. Tonton m pa nan sere kras, papa m pa vle pou n al desann anba. Oh! Lè papa m vini m ap di papa m sa. Oh, lè papa w vini w ap di papa w sa. Ah! Mimi! Mimi! Men sa m t ap di a! Sa vle di, sa vle di pou pitit mwen malad, pou ti bagay ki di nou pou n al wè l. Mwen menm, wè depi jodi a la, wè depi jodi a la, mwen pa janm rele m tonton ankò. Pa rele m tonton, paske si nou menm, nou pa sansib pou pitit mwen, m pa ka sansib pou nou. Gade la, tout dènyèman la, tout dènyèman la, m tande, m tande, m tande, o, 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 nou gon ti fyèv. Se mwen ki nan cho, m ki nan anba tout raje a, ap chèche, ap chèche ti fèy m bouyi te pou nou. Nou kounye a pou pitit mwen malad, pou ti fè entèdi nou, pou nou pa al wè l. Ban m di w tonton, e papa m li ye, si l pale ansanm avè m, si l pale avè nou, nou sipoze tande l. Sa l di se sa. Ok. M pa kwè w tande l. Pale mwen de sa. Ok. Anben ok. Anben, kòm m di mwen pa fè nou al wè l, nou menm pa rele m tonton. Lè nou wè m pa rele m tonton. Menm ke yon moun ap touye nou nan bouk la, la pa rele m tande. Pa rele m. Pa rele w tonton. E pa tonton nou ye. E pa frè m wi. Si m te frè, si m te frè papa w, si m te frè papa w, di ke pa t ap aji konsa. Di ke pa t ap janm aji pou l ap di m, o wi. W ap fè tansyon an pran m. W ap fè tansyon an pran m. Tansyon ap moute m la. M tou gen strès pitit mwen nan dèyè m, men kounye a la n ap strese m plis. Pa poze m kesyon. Pa poze m kesyon. Bann lanmèd. Nou te fè konn kwa pale konsa nou pa l wè l. Bann lanmèd, bann fout engra. E nou menm, e nou menm sa di, ki fè peyi a pa ka ranje a wi. Nou engra twòp. Nou fout, pa fout m tonton. Bann engra. Bon, konsa ou annik di tonton m konsa? Hey! Ou mele ansanm avè papa m. Tonnè kraze m ansanm ti kò mwen menm. Jounalman mwen m kanpe nan bouk la la mwen pou m ap pase, m ap pase avèk zonbi m pou yon ti kaka kanpe pou l di konsa m p ap ka pase a zonbi Ziko. Mwen m fout kraze kou l sèk! Konpè, konpè, granmoun ki nonm, e m gen ponyèt, m konn sa m ap fè a, m konn, m konn, m konn ki kote kòmsi pou m pozisyone, pou m ka pase avèk zonbi m. M di yon bagay ou pa sipoze di konsa, kòman, kòman m fè, kòman m fè pou m ap pase avèk zonbi m konpè pou, ou gentan wè se ti malfektè, ti malfektè ap byen pase se wòl mwen. M pa, m pa fout di fout kaka bagay sa mwen menm. M pa ka fout, fout ap pase avèk zonbi w. M fout di m twòp di m ti mal bagay anba bwa k ap fout, k ap pase avèk m. Di konsa pa ka fèt mwen menm. Tout ton moun avèm mwen menm sa pa ka fèt mwen menm. Mwen menm mwen rele Tibwa. Tibwa labranch mwen menm. Tout kaka k panse yo ka fout enpeche m fout pase avèm fout kòk yo sou yon branch. Konpè mwen menm, mwen menm fè tout sa m kapab. Sa ou menm ki konnen, mwen menm fè tout sa m kapab pou m pase a zonbi a. E m konnen m gen ponyèt pou sa. E mwen menm ti entewonp k ap pale avè w. Mwen menm nan, mwen menm nan bouk sansi mwen m pa gen bagay m pa ka fè. Ou pa konprann? M gen bagay, m gen dwa chwazi kò m kòm pi gwo anperè. Men m gen dwa mwen menm, gen bagay m ap fè, gen bagay m ap fè m konn sa m ap fè a. Tonnè kraze m ansanm nou pa konn di. Si te konnen nou pa t ap vin ouvè dan, dan kakò la la vin di m konsa ke yo entewonp ou pase avèk zonbi. Ou pa t ap fin ouvè dan ou vin di m yo entewonp ou pase avèk zonbi. Konpè, konpè, konpè ankò. Sa m konnen an, sa m konnen an m konnen l deja. Ou pa ka vin di m lòt bagay kote kote ke m pa mal pase a non. Sa m konnen an m konnen l deja. M fè tout sa m kapab. M fè tout sa m kapab konpè. M fè tout sa m kapab pou m pase avèk zonbi a. M pa kapab. Oh. Di kò m di w bagay Ziko. Ou a mwen menm nan bouk sa mwen menm. Ay m tande w pa met kò zonbi kanmenm pou fout pase avè l non Ziko. Fout zonbi an fout li gwas nan mouda l. Mwen m tande Ziko m pa m tonnè kraze mwen e pa manti. Paske m tande zonbi mwen menm e mwen k ap dirije w mwen k ap mennen w mwen menm. Jounalman m gen yon zonbi ki pa ka pase mwen menm fout kase kou m sèk. E mwen k di bwa. Mwen k di bwa labranch lan. Si l pa vle pase fout koke l sou yon branch m fè l ale. M fè l vole. M fout ou pran lougawou, m fout zonbi a pran lougawou m fè l vole. Mwen menm di bwa. Ou pa ka pase atè w pase anlè. Ou pa ka pase anlè, ou pa ka pase atè w pase anba tè. Mwen menm ti bwa. Oh! Konpè, m rele a, m eseye rele, pale avèk Amitabha nan lespri m. Pou m wè, pou m wè kòman zonbi, zonbi sa fè pa ka pase. Hein? Pou m wè ti malfektè sa la ki kanpe, ki fè m pa ka pase avèk zonbi m. Hein? Kounya la, pou Sendy pa wont li kanpe nan figi tonton m konsa pou l di se papa m ki pa dakò m desann anba a. Hey! Menm si papa m pa gen dwa pou l di nou sa, pou l entèdi nou al wè kouzin nou, men li menm, li kanpe, li di konsa se papa m ki pa dakò, kè m fè m mal pou li. Oh! Gad jan Sendy pral pran bwa. Antouka. Ziko, ban m di w sa. Rete trankil tande Ziko. Depi w ap plede radòt w ap di moun anba di anba bwa anba bwa. W ap ba yo pyès sou nou wi. Si tout sa w ap di yo ka yo pa ka ou pa ka fè yo Ziko. Y ap fout pyès sou ou wi Ziko. Mwen yo pa ka fout pyès sou nou menm. Lè w mouri mwen m ap manje nan vè ou e m ap foure yon tou mete. Bon konpè, pale, pale n ap pale, nou pa ka nou pa ka nan gran diskisyon. Konprann? Non, pa gen diskisyon konpè. Enben, m ap fè yon ti netwayaj ladan apre sa pou m desann la. Mwen pral kote Jewòm anba a, pou m ka pale avè l. Enben. Konpè, sa p ap fini non. Sa p ap fini. E fò m chache konbit pou ou. Ok. Alisha, te kwè m di pa kriye. Pa kriye. Tèt ou ap fè w mal wi. M di tifi a piga l kriye, se la l ap kriye, l ap kriye, l pa konnen se tèt fè mal l ap genyen non. Se lavi. Yo di ap sone pwen mwen, jou m an kòlè, vwala! Tout ti sa wè, tout lwa m nan tèt mwen, tout lwa m nan tèt mwen, tout lenge m nan tèt mwen. An ki fè la? Sè m rete kou ta bwa kwaze. Byen wè la cheri m nan, lwa m sele m, lwa m sele m cheri, lwa m sele m, lwa m sele m. An ki fè la? Se mete bwa kwaze, san ryen fè, san ryen di. Bon sa limenna sa gen la li menm? Pa ap manje m cheri. Imajine w, pou nan bèl timoun chape sa, ke w manje, w ap bouze ban mwen, pou m mouri. Oh non cheri, oh non! Ok limenna, fon desann vwa w paske ou konnen l ap soufri atè a, tèt li ap fè l mal, ok? Tèt li ap fè l mal. Kote sè m? Kote sè m? Li pa la, Kote sè m? Kote la pou ti fè pou ti sa chape sa? Hein? K ap fè bouze ban m manje? Wè wè cheri m nan. Wè sa trè byen cheri m wè. Se lwa k gate m. Se kay bòkò fè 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 konsa kounya la. Kay bòkò m prale cheri. M te di matant mwen sa, paske premye pitit matant mwen se kay bòkò l te mouri. Ou wè li? Kay bòkò a bay ap pale bay sa m pa. Si l pran chemen kay bòkò Alisha ka mouri. Kòman sa? Li mouri? Wi. Non cheri m la cheri m nan. Ou wè lakou lakay nou cheri m nan wè? Lakou lakay nou cheri m nan. Se gwo lwa, se gwo bitasyon. Gwo bitasyon cheri m nan. Bon mwen m pa asèpte bagay sa paske premye pitit matant mwen se la l te mouri. Pito matant mwen pran Alisha mennen kay on. Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Qu'Israël dise, car sa miséricorde durera toujours. Que la maison d'Aaron dise, car sa miséricorde durera toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, car sa miséricorde durera toujours. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? L'Éternel est mon secours et je me réjouis à la vue de mon Ton Tibwa, sa w fè la? Wè, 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 pa sa sèlman m ta fout ou non. Wè m ta ki bon m fout pyès de kou m cho pou granmoun. Si w te kapab tou. Kòman si m te kapab la? M pa vle fè l si m te kapab. Si m te kapab. Kounya ou ret la nan yon bouk, ou ret la nan yon bouk, ret la avèk yon bib anba bò detanzantan, w ap peche moun nan yon bouk, w ap vin pran pòz ou pran son aksè nan bouk la e ou kwa. Pou m la ou wa nan bouk, tout tan m la pa gen wa pou mwen non mwen menm. Tout tan m la men mwen renk wa bouk la mwen menm. Epi Ziko vin dèyè. Derespekte sa w fè, ou panse m pa konnen? Ou panse m pa konnen? Anben tonnè kraze m ansanm Breni. Jounèl mwen peche bagay sa fèt ankò mwen Breni m ap souse w. Sa m ye w ap souse m nan? Sa m ye? Sa m ye w ap souse m? Mwen pa kapab non. M pa kapab? M pa ti poul ti poul dèyè dèyè manman non. Breni ban m di w sa Breni. Wè m di w sa. M di w sa ankò Breni, m p ap redi li ankò. Wè sa m pral di w la, m p ap repete l e m p ap tounen repete l ankò Breni. Jounèlman ke ou wè bagay ap fèt la, ou enpeche l fèt Breni, li p ap bon ma. Sa m ap fè w la, an tou an non konnen pa konnen. Antouka Bondye padone w, m mande Bondye padon paske sa w fè a ou pa konprann li. Breni, pou m byen di w, e pa pwoblèm m gen avè w Breni. M renmen m ap pale avè w nan yon sans pou w ka konprann mwen. Paske mwen a laj mwen mwen menm, lè m te nan laj mwen, m pa t konn fè moun de jan bagay sa yo. E pa anyen m gen avè w. Mwen menm, m ap jis mete w sou yon bon liy pou w konprann mwen mwen menm. Paske m pa gen pwoblèm avè w. M pa janm gen pwoblèm avè w Breni. Paske mwen menm ou konnen m pa ka gen pwoblèm avè w Breni. E timoun mwen ye. Timoun mwen ye m pa ka gen pwoblèm avè w. Antouka, kòm ou di. M pa ka gen pwoblèm avè w. Lafwa, lafwa. Ey, la, lage m! Lafwa, lafwa. M poko wè anyen la. Ou ta lese banm la men moute. Men Letènèl nan menm. Letènèl di, la parole de Dieu dit la droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Nou poko wè anyen nan bouk sa. Si se mwen menm n ap atake, n ap jwenn avèk Letènèl. Ka m se, m se, m se, m se grenn zye Bondye. Letènèl di nenpòt moun ki manyen pitit li, avè l y ap kontre, avè l y ap kwaze. Bondye padone m, mwen pa vle ke m konn sa. Mete bib la pou mwen. Lafwa, lafwa. Bon m ale chache nan, ou fè wout mwen avè l. Ou fè wout mwen avè l, bagay la fè mal. Tati. Bagay la fè mal. Tati, ou genlè bliye premye pitit matant mwen se kay bòkò l te mouri. Sa w ap di a la pa gen. Gon kwayans cheri, gon kwayans. Si tu crois chérie, si tu crois chérie, w ap sove. W ap sove cheri m nan. Si tu crois à Dieu. Men se pa kay bòkò. Wouch, lè m di w sa. E timoun chape sa! Timoun chape sa ka banm manje wi! Ka fè bouch mwen nan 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 Pòtoprens wi! Banm manje wi cheri m nan! Ebyen matant men sa wap fè, wap mete tèt avèk tati m, tati m ti mari epi lè fini wap wap aranje nou prale kay frè Brenny, epi lè fini lap priye pou li, priye pou pou Alisha poul ka sove. Kay frè kiyès? Frè Brenny. Frè Brenny. Ou ta pran m nan lari m. Wè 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 la cheri m nan. M ap tann sè m la, m ap tann sè m la. Wè malgre l pi gran pase m ap tann li la cheri m ap tann li la cheri. E pa deplase la cheri m nan. Ebyen matant, poukisa ou pa reflechi avèk premye a? Pa pale sa Alisha. Pa pale sa Alisha. Pa pale fè w pou mwen menm. Pa fè w pou mwen pa Alisha. Wouch. Ebyen antouka tati ti mari pa la, tati w ap oblije tann, w ap tann lè l vini. Oh ti mari w mechant. Ti mari w mechant. Mwen menm konnen m pa mechant konsa. M pa mechant konsa hein. M pa timoun konsa. Imajine twa byen cheri m nan. Humm mwen nan plas mwen cheri m nan se kè k ap dechire. Kè m ap dechire. Kè m ap dekole. Mwen menm tou kijan m santi m? Ou konn kijan m santi m tou? Ou konn kijan m santi m chak lè m ap gade l lè l ap soufri atò ou konn kijan m santi m? Ou konn kijan kè m ap rache? Kounya mwen kounya mwen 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 la pran sa kounya la m ta pran tan pou m chire m pou m fon timoun pou m vin konsa la pou m ta pèdi l oh non cheri oh non cheri m nan. Matant, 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 ok, eseye tande m. Ou on ti jan fè twòp bwi paske tèt li ap fè l mal, ann on ti jan kalme l. Bon m al avè l, bon m al avè l. Non. Ti mari al jwenn mwen. Al jwenn mwen kay fè pou yo. Non. W ap tann matant mwen vini. W ap tann matant mwen vini. Wouch, bagay la manje m nan kè m. Bon, bon ok. Wè la, bon la, bon la, bon la, m pral chanje m tande. M pral chanje m lè m tounen gade banm Alisha m al avèk Alisha. Enben ok. Enben ok. Oh la vyèj! Si matant mwen pa vini, ou pa pral avè l non. M pa, m pa konnen. Oh la vyèj! La vyèj! Nou nan konba. Nou nan konba. Ay! Ay! M pale ansanm avèk li, m di l matant mwen pa la, se yon, se yon, m di l matant mwen pa la pou l tann lè matant mwen vini a se kay bòkò, kay bòkò. Li bliye si premye pitit matant mwen se kay bòkò l te mouri. Mwen menm m p ap dakò l non. M p ap dakò l. Matant mwen ap leve Alisha l ap mennen l kay frè Bruny pou yo ba l yon konkou lapriyè pou nanm li sove, pou l sove kote l ye a la. Avèk kay bòkò, kay bòkò, yo bezwen l mouri ankò. E a mouri nou bezwen l mouri. Se yon kay bòkò. Nou youn nan pa gen bon konprann nou menm. Se pou mwen kredi pou fè ee pou mwen fè eko. Oh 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 konpè konpè kòman sa oh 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 eh eh ou pa ou pa sa sa gen ap pran konsa konpè. Tèt chaje. Tèt chaje. Konpè a mwen. Konpè. Si m te gon ti dola m ta ba ou mwen. Mezanmi. Atansyon. Konpè. Ou pa bon pou pale avè m konpè ou wè se. An Bèlens, sa di jan Alisha malad byen mal la la, ou pa janm met pye al wè Alisha? E m tande w ansanm avèk Alisha? Kijan moun avèk moun? Hein? Grena ban m di w. M ap tande w wi. Ou konnen relasyon mwen menm avèk Alisha a, papa l pa t menm dakò menm. Ou konprann mwen? Papa l pa t dakò, ou pa ansanm avè l? Tande. Pa vle m pa ta vle al lòtbò a non. Sa k fè sa? Pa vle m pa ta vle ale, men papa l pa dakò. Si toutfwa m met pye m lòtbò a, ou konn sa k ka rive. Ok, sa k ka rive kisa? Ou te ka fè yon bagay ki trè senp. Veye tann lè papa l al nan jaden epi lè fini ou kouri al wè l. Epi lè fini ou kache yon kote tou lè w panse l pral vini epi w kouri soti. Epi lè fini senp rete papa l pa dakò, papa l pa dakò epi w nik rete ou pa janm al wè l. Ki jan de relasyon sa ye la? Tande Glena, e pa renmen m pa renmen Alisha. Epi? Ou konprann mwen? E pa renmen m pa renmen l. Men si toutfwa m met pye m lòtbò a, li p ap bon pou mwen. Ok, li p ap bon pou ou men ou pa konnen kisa matant mwen pral panse? Ke w pa t renmen Alisha vre? E menm papa a tou di konsa se la l pral wè si w renmen Alisha ak si w pa renmen l vre. La, ou wè jan w fè l la la, yo pral di w pa renmen l. Bon yo p ap, papa l p ap asèpte w menm. Mwen menm sèl konsèy pa m pou ou mwen menm se al wè l, tann lè l pral nan jaden epi lè fini, fè yon ti pa chat epi kouri al wè l. Lè papa l pa la, ou ka nik siveye lè papa l pa la epi lè fini ou fè yon ti pa chat epi w kouri al wè l, epi senp rete konsa epi lè fini papa l pa asèpte, papa l pa asèpte. Oh God! Belena, m ap eseye jere sa. L ap bon wi, l ap enpòtan wi. M ap eseye jere sa. Wè sa w wè m di w la se li pou fè. Veye tann lè l pral nan jaden, epi lè fini w kouri, w al wè Alisha, epi lè fini bon menm mwen menm m ap akonpanye w, m ap veye pou ou. Lè l pral vini m ap fè w sin epi w ap kouri. Enben ok. Se vre l pa vle wè m tou non. Li pa vle wè m tou men m ap fè l. Ou konprann sa m di w la? Wi mèsi anpil, m ap eseye jere sa cheri a. Fò w fè l wi, fò w di m ke w ap rele m. Yes cheri a, m ap fè sa. Enben ok, m ta swete pou w fè l. Pa gen pwoblèm. Enben ok, dakò. Tèlman pè lòt bò a menn. La tout moun nèt on sèl bagay menn, al wè Alisha, al wè Alisha. E fò m al wè l vre menn. Kisa manman Alisha pral panse menn, ke m pa t renmen l vre? Antouka fò m fè on jan wi menn. Fò m fè on jan m al lòt bò a wi. Fò m ale. M prepare yon lame moute pou m bay Willy. M rele, m rele ti krijik pou lame moute sa. Willy souke m tande. Willy souke m tande. Willy fè m fou tande. Willy fè m kouri nan bouk la tande. Pou mwen menm, m poko pa t janm wè rezon an. M poko pa t janm wè sa m t ap di a. Ou fè m ba w rezon tande konpè. Anben konpè, bouk la la konpè. Sa vle di Willy vle mete m deyò nan bouk la. Kouri m t ap kouri la, bouk la m te vle kite. Anben ou vin ban m fòs la konpè. Ou vin ban m kouraj konpè. Kòm ou gen bout baton nan men w. Sa w di a konpè? Bouk la m te anvi kite. Ou poko janm konn sa w ap di a konpè. On bouk, on bouk e nou k ap dirije l, e nou k ap fè tout bagay, tout sa nou konnen nan bouk la, ou di w ap kite bouk la konpè. Woy! Woy! Konpè! Konpè m mande rase konpè. Konpè si w gen manchèt konpè, al dèyè manchèt ou, si w gen baton konpè, al dèyè baton konpè, paske pou kraze m ansanm ou menm. Fò m manje brenni jodi a mwen menm. Fò m desire brenni. Vwala konpè. Fò m desire brenni. Mare pou mwen konpè. Konpè mare pou mwen konpè. Konpè, m nan lagè konpè. Konpè m nan lagè konpè. Mare pou mwen konpè. Mare. Sere! Sere! Konpè! Sa vle di mwen menm konpè, jodi a m nan lagè konpè. Wè, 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 kou m gen dwa kase nan bouk sa, kou m mèt kase nan bouk sa, m pa gen dwa janm leve pye m pou m di, m pa pou fè bouch mwen pou m di, m ap kite bouk la. Konpè mwen. Bouk la e bouk pa m li ye, pa pou m kite bouk la. Ou konn tande mwen men nan simityè m ale pou m pran zonbi? Ou konn tande fò moun nan mouri pou m leve zonbi l? Anben m pral pran zonbi, m pral pran zonbi Brini gran midi. Konpè kraze m pral mare Brini jodi a. M pral dèyè Brini. Konpè pa gen pèdi tan. M pral dèyè manchèt mwen la, m ap pase pou manchèt mwen avè w, oubyen m pase pou bout baton w lakay la pou m fè, pou m al dèyè Brini. Ann ale konpè. Baton m tou nan men m. Konpè, mache rapid konpè. Mwen pou ti mari m prale. Mwen m pral mennen lavi ti mari. Ti mari konnen kiyès, li konnen kiyès ki ma, li konnen kiyès ki mari l la. M pral mete pou ti mari, pou m di ti mari e li ki sitirèz. Mwen menm, m pa janm si, m pa janm sitire Alisha avèk nèg sa mwen menm. M pa janm sitire l. Sa se bagay m al lage nan men Dibra. Wi, m pral di Dibra sa, pou Dibra, pou di, mwen menm sa, m ap lage l nan men Dibra. Paske yon moun pa ka vin la pou pandan pitit mwen malad. Men, omwen, ou ta vin wè pitit mwen. ba l ti lanmou, ba l ti love. Mwen menm lè m te gen, lè m t ap fè jènjan, lè m t ap fè jènjan, epòk m te fenk ap koze a Ti Mari. Gen moun ki te ka, gen moun ki te. Kòman w ye la tonton? Kiyès ki tonton nan? Tonton kòman w ye? M te tou bezwen la wi. M te tou bezwen la. Mwen depi anba m ap vini m wap pale byen fò, sa w gen la? Se de ou m ap pale menm wi. Sa w gen la tonton m pa, sa m fè w la m pa fè w anyen non. Bon Belens! Ban m pale avè w. Paske mwen menm m ka fout ou, m ka fout ou ekip la manchèt tout nan tèt la, paske mwen menm lè m fache, lè m fache tout, tout lwa manman m moute m, tout lwa gran papa m moute m. Belens. M talè sa m ta. Oh, ton plen grennen, sa m fè w la ton plen grennen? Avanse! Kisa pitit mwen pa ba ou? W ap twonpe l. Mwen m pa twonpe l non. Ou panse, ou panse m pa t ap konnen? Ou panse mwen menm plen grennen pa t ap konnen? Mwen menm se yon plen grennen m ye wi. Moun ki resi jwenn grenn mwen an konnen l ap mouri. Paske ou panse m pa t ap konnen? M pa twonpe l non ton plen grennen. Ton plen grennen, e sèl Alisha m genyen. M pa bezwen lòt fi ankò non ton plen grennen. Pa fout pase m nan betiz. Ou fout pran m pou granmoun. Ou fout pran m pou kisa w pran m la? Pa fout pase m nan betiz. Sa pa fout koupe tèt ou. Ton plen grennen, m gentan konn sa w bezwen fè a. E m te gentan konnen ke ou pa t vle relasyon an deja. But, w ap chache yon jan pou w eseye kraze sa nèt. Men ton plen grennen, mwen m vle fè w konn sa ke mwen m pa bezwen lòt fi e m pa gen lòt fi tou. Sa w fè m konprann la? Sa vle di sa pa di manti? Men ton plen grennen, si w ap di m yon bagay, di m li dirèk. Dayè m pa timoun piti. Mwen menm Bèlens, fout kite mouda pitit mwen an repo. Lè w pa kite mouda pitit mwen, m ap fout koupe tèt ou mwen menm. Mwen mwen di w sa. Pitit mwen ap fout peze nèg. Lè l ka renmen ma chwazi yon moun pou l renmen. Ou fout pe fanm nan, ou fout pe fanm nan bout. Ou menm. Si se pitit mwen te ye m t ap kale w. Wi m t ap kale w. Paske mwen menm lè m te jèn, m pa t janm konsa. M kwè jodi a mwen menm, kwè jodi a mwen m ap gad si Breni gen grenn pase Melo. Mwen m ap gad si Breni gen grenn pase. M ap gad si Breni gen grenn pase Melo. Mwen m pa ka nan bagay sa. Konpè. Pou m pa ka, pou m ap dirije yon bouk, pou Breni kanpe, pou m fout yon lame moute, pou Breni souke anndan m. Si m pa konn sa m ye, Breni fout lage m atè. Konpè sa k rete a la, se pran chemiz nou mete, met kòl, epi nou pral preche yo malfektè a. Epi e sa k pi enpòtan pou mwen nan moman an la. Vwala. Pipo, on est kraze m ansanm. Si m pa pran Breni jodi a, yo pa rele m ti bwa. Mache. M ap pran Breni m poke l sou yon bwa. Oh li oh! Douvan goumen kèl Breni! Oh li oh! Douvan goumen kèl Breni! Oh li oh! Douvan goumen kèl Breni! Sa fout gen nan kòm. Ou wè sa pa regle regle menm. Swaf swaf fè, pa fè swaf fè, ou pa ka kite swaf fè ou vin rele m, ou vin deranje m. Tonnè kraze m ansanm, tonnè kraze m ansanm. Si m pa t gen koulè tou, si m pa t gen bezwen, m t ap pase nan kaz Breni. M t ap fout pran tèt ou fout vlak! Konpè, konpè kite li, li pa konn sa l ap fè a konpè, kite li. Konpè, ah, konpè kite li, li pa konn sa l ap fè a. Atansyon konpè. E mwen mwen pa kòmanse la cheri. Demare mwen cheri, gad la kòmanse antre nan bouwèt la cheri. Gad la kòmanse antre nan bouwèt la cheri. Mwen pa gen jwe la. Deni m bezwen, si m bezwen mwen. Atansyon, w ap pran dwèt mwen, konpè, w ap pran dwèt mwen. Konpè, w ap pran dwèt mwen. Ok, ok. Kriminèl o, san m ap koule. Kriminèl o, san m ap koule. Pa wè m inosan la. San m ap koule. Konpè, konpè, konpè. Ba ti gason, m gen bezwen. Mache, avanse. Manman zaka, woule ma woule. Woule ma woule. Woule ma woule. Konpè? Konpè, nou nan batay. Mwen menm, vwala, m gentan prè pou gè. Breni, Breni panse di si li menm ka banm limit nan bouk sa. Breni panse mwen di bwa nan bouk la, mwen k mèt bouk la, depi m kòve lestomak mwen fè eko, Breni panse l ka deranje m nan bouk sa. Breni fè m tonbe, Breni fè m kouri. Pale m sa. Anben, mwen menm m pral wè grenn piman a po piman sa ki pike. Pale m sa, konpè. Adyabo sou sa w gen w ap kriye. Adyabo sou sa w gen w ap rele. M p ap kriye pitit. M p ap kriye. Mwen menm, pa gen moun ki ka met dlo nan je m. Mwen k pou met dlo nan je moun. Mwen k pou fè moun ap kriye tout lasik jounen. Kriye pou m ta kriye, m ta piko pike tèt mwen m fè san koule. Wè lè m te jèn, m pa t janm konn twonpe madanm mwen. A ki nenpòt fanm li a, menm ke ou gen lajan nan tout don w, m p ap twonpe madanm mwen. Frè m nan, de tout fason, kite m moutre pitit mwen repo. Ok? Pa fout zago nan lakou m nan. Paske lakou sa, e pa papa w ki t achte l ban mwen. Èske w konprann mwen tou wi? Monchè lanmèd! M pa fout bezwen tande nan djòl ou. Fout kite m moutre pitit mwen repo. W ap pale. Kèt! Janm renmen Alisha menn. Janm renmen Alisha. Nan pou papa Alisha pa vle. Bon sam pral fè menn. Janm pral viv la mwen menm. Kèt. M ti jan flou menn. Sa vle di Ton Grenn ap dim yon bagay. M pa menm konprann sa lap dim nan menm. Bagay m pa ka konprann menn. Depi lèm avèk Alisha. M poko janm kwè ke m met on fi anfas li menm. Yo gen rezon yo toujou diw moun ki fidèl e sensè menn ki prè pou l fè tout sa k genyen nan relasyon an pou yo t soufri plis. Antouka m reziye m menn. M pran pasyans. Humm ou wè sak ou wè sak pase konpè douvanjou douvanjou m leve hein m leve pou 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 Britney kanpe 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 afèm men kounya la ankò li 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 kanpe li kanpe zafèw li kanpe lamew li kanpe kout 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 koutow. Banm di w bagay Ziko wè m gen pou m kanpe nan bouk la pou m di wee! Bon l pa fè eko, tèlman m ap manje moun p ap gen moun ret nan bouk la menm. Sa vle di m ap manje tout moun nan bouk la nèt. Si Britney panse l ka entèwonp mwen manje moun nan bouk sa mwen menm. Se pa Britney sa? Se pa Britney? Tèt chaje konpè, tèt chaje. Voye kò nan mitan manje a. Voye boudaw la. Ou menm, al lage kò nan bannann li. Vwala pou. Sa e senay. M desann. Masak! Masak an mò kwit. La foi, la foi. La foi, la foi.